Ti manmi, konbyen kòb sa koute w? 60 dola tou glase. Tou glase? Lè w vann li, konbyen kòb ou fè? Lè w vann li, m kontwole, m fè 30 dola. Ou fè 30 dola. Trè byen. Donk, jodi a m vin sou fwontyè a, m gon misyon byen. Detèmine. M vin beni espas la. Pandan ke m ap beni espas la, m rankontre avèk ou, Lespri Bondye di m pou m beni w. Konbyen kòb w bezwen pou jounen an? Konbyen kòb ou bezwen pou soti nan sa w ye a? Mwen menm, sa Bondye ban mwen, m ap pran paske m pa t konn, m pa konnen si lesyèl te ka voye sou do pye m. Sa w ban mwen, m ap pran. Sa m ba w, w ap pran? Men konbyen kòb, pa egzanp, ou ka bezwen pou fè yon biznis? Non, men biznis nou ta bezwen pou nou ta. Pou soti nan sa w ye a. Non, men m jwenn yon bon, tou se malere m ye, si m jwenn yon 4000 dola, m ap pran. L ap bon pou ou? Y ap bon pou mwen, m jwenn yon 5000 dola tou, y ap bon pou mwen. Ok. Sa w pral fè avè l? Mèsi. M ap achte ti dyanni, ti kaselòt m mete atè. Yon tout fwa m ap fè pou m bat avè timoun yo paske m gen 7 pitit nan men m. Gen 7 timoun? 7 timoun nan men m, papa yo mouri. Papa yo mouri. Trè byen. Donk, se Bondye menm ki dirije m vè ou menm, paske gon bagay ke m vin fè la a, e pandan ke m beni tè a, fò m beni moun ki sou tè a tou. Se pou tè a beni, se moun yo pou beni dabò. Se panse moun yo pou beni, a di Bondye di m non sèlman pou m beni tè a, fò m beni yon moun sou tè a. E se youn nan rezon ki fè ke m ap beni w, tande. Donk, m pral beni w, donk mwayen ke w mande m nan, m ap fè, m ap fè ansòt ke m ba ou, tande. Dakò, pase devan, pase devan. Ou wè gon lè k ap rive, Dominika bezwen Ayisyen, y ap chèche Ayisyen, yo p ap ka jwenn yo. E se sa m vin fè la a, fò n retounen fyè ankò antank Ayisyen. Mwen PLM amèn 3 fwa, m debake sou fwontyè sa la a. Donk menm jan m wè Ayisyen, Dominika ap imilye yo, enben m vini spesyalman la a. M vin fè yon bagay la a sou teritwa sa la a. Gen anpil bagay lè w fè yo, anpil moun mal konprann yo. Lè m rive sou kanal la, m chire kòb yo, moun yo di, a! M te gentan wè l, m te gentan konnen l, li se sesi, li se sela. Ban m di w yon bagay. Lè Jezi te rankontre avèk avèg la, avèg de nesans lan, ki sa l te fè? Labib di ke Jezi pran krache nan bouch li, li pran tè a, epi li fè yon mas de bou, li aplike l nan zye avèg la. E l di avèg la, gade, ale nan pisin de Siloe a, lave zye w. E efektivman, l al nan, l ale nan pisin de Siloe a, avèg la, li lave zye l, e li te wè. Ki sa l te? Maji ke l te ye oubyen sa? E sa fè tout sa m fè yo, m aji an konesans de koz. So m konn sistèm nan, m konn feblès yo, m konn fòs yo. Lè m ap atake, m konn kòman m atake yo. M pase anpil, e se youn ladan yo tou ki te ankouraje m al legliz. Li tèlman manje lajan mwen, pa gen anyen k ka fèt, epi gon lwa k desann. E lè sa se t kabarè, epi l di m konsa, li wè gen maji yo fè dèyè w, ou p ap janm ka kraze yo oubyen revoke yo. Paske moun k ap fè maji dèyè w yo, yo gen plis lajan pase w. E li di, wè w al tèl kote, w al tèl kote, e tout kote l di m yo, m ale vre. E chak lè m pral kay yon bòkò, se pa yon moun ki di m tèl bòkò bon non. Se machin ke m pran. Ou konnen dèfwa ou ka planifye, y al ban m vye revelasyon, ou konprann sa m vle di w, yo ka mare avèk bòkò a fè kòb avè m. Non, m sèlman pran machin, m di m pral Okap. Kote m jwenn yon gwo drapo, m desann, m antre la. Donk li di m ke, pou vous dire que, sa l di m nan m ka pran l o serye. Li di m ke w al tèl kote, w al tèl kote, w al tèl kote, w al tèl kote. Tout kote w ale yo, yo bon. Gen moun ki jwenn, men ou menm yo p ap jwenn. Ou gon devèn sou ou, pa gen dyab ki ka retire l. Di al yon kote, yo priye pou moun, bay priye pou moun. Men kòman m legliz, James. Donk se yon ougan ki mete w legliz? Yon ougan konseye m antre legliz. Gen pastè se vòlè yo ye. Tande gen nèg, m gade l byen isit. W ap wè 2 nèg k ap di yon legliz la m p ap manti. Dezyèm pastè oubyen pastè k ap segonde l la, li nan blan nan tèt li. Se pou kase legliz la pou l al fè kòb. L ap fè pa l. M viktim de sa. Se pa bagay Bondye k ap regle. Paske m viktim wi, m wè l. Donk nan legliz pwotestan yo, majorite legliz la. sou nan sektè a la. Legliz divize wi. Li t avèk tèl pastè, yo kreye yon divizyon pou l ka soti. Ou konnen se nanm k ap regle? Non, pa lajan k ap regle. E sa vle di, gen nèg, se pa Bondye k rele yo menn. Se yo k pou tèt yo. Sa di gen anpil tewolojyen k ap dirije legliz, men pa pastè. Sa di gen yon diferans ant tewolojyen e pastè. Se sa m te vle fè moun yo konprann. Donk moun yo anndan legliz la se plis pou yo fè kòb, epi pou l al fè afè pa l, pou l vire fè. Ya! Epi la e konsa. Mwen si m ta di w ke James, m gen 12 an ap dirije yon legliz. M ap dirije 3 zegliz, m gen 3, m gen 2 Ayiti, youn isit. Èske w konnen ke m poko janm gade anvlòp dim yon fidèl? Pandan 12 an, m poko janm fè sa. Paske w gen yon depatman k ap jere sa pou ou? Wi, bon, depatman an, legliz la. Legliz la. Mwen m pa legliz la, m se yon manm legliz la tou. M sèlman ap jwe, m sèlman ap egzèse yon fonksyon. Men m se yon manm, menm jan avèk tout manm, menm jan mizisyen an gen valè, menm jan enjenyè a la gen valè. Paske san enjenyè a m ka fè son. M ap pran pòz mwen m se gwo pastè. Se pa gen moun k ap fè son pou mwen. M pral pale de legliz la toutalè, men m anvi retounen sou pwen tewoloji a, de vòlè a, eksetera. Vwala. M se yon manm, m se, lè m pale de, m pa janm wè anndan anvlòp yon dim, fidèl, etsetera. Se yon fason mwen menm pèsonèlman, m pa wè legliz la jan moun wè l. Jan yo wè l. Non. M kwè nan biznis, men m pa kwè nan, e pa legliz ak biznis non, mwen kwè nan kreye. Pou m viv, olye ke m al pran legliz kase kou moun. M pa kwè l konsa. Ki kote non PLM Amèn 3 fwa a soti? Si petèt m kapab enpe bias nan pati sa, mete lafwa m devan, se peripesi ke Bondye pèmèt ke w pase pou ou menm ou kapab rete solid. Pou kounye a lè w ap pale pou moun yo wè ki kote w soti, ou pa montre m ou se yon moun ke lajan kapab achte pa rapò a wout kote ke w fè pou rive kote w ye jodi a. M swete w siksè nan legliz ou e nan tout sa ke w ap fè, pas. Ya, mèsi anpil James, monchè se yon plezi. Gen anpil bagay pou n ta di toujou men malerezman e gon jenèz, gon apokalips e fòk nou klake lapòt. Monchè se yon plezi jan m sot di w talè an, e m se yon fan ou, konprann, e m se yon abone w tou, e m renmen travay ou a kontinye, e mèsi paske w deplase tou vin la a. Monchè m swete ke anpil moun edifye atravè sa yo aprann de emisyon sa a. Monchè keep going, monchè bon travay man. Chak lè m wè w kontakte m nan monchè se yon fyète pou mwen. Konprann? Se yon onè pou nou. Yeah, nan tout moun ke m ap gade, monchè se yon onè jan m di w lan. E m renmen travay ke w ap fè a, li pwofesyonèl, konprann? E monchè congrats. Se yon plezi, se yon plezi. Pas nou toujou fini emisyon avèk yon sesyon de priyè. Èske w kapab rejwenn nou nan sesyon de priyè? Y a pas de problème. Ah, tout à fait. Ok. Pa de pwoblèm. Nan sesyon de priyè sa a, m ta renmen ke w priye pou sè w kote lakay li, malgre tout peripesi ke w pase, ki kounye a ap gade w, ki kounye a ap tande w. Trè byen. Senyè mwen beni non w, mwen egzalte non w, m ba w onè, m ba w aksyon de gras. La dezyèm pèsonn de la Déité céleste, la pèsonn théanthropique. Par ce sacrifice, nou kapab gen lib aksè pou nou prezante devan twòn ou. E m ap di w mèsi, Senyè Dye, pou prezans James Report, James Pierre, ki efektye le deplasman pou l vin la a. Senyè, w va beni l pou mwen. Ou va beni ekip li. Ou va beni travay li. Ou va beni fanmi l. Ou va akonpanye l nan tout demach ke l ap fè. Beni chanèl la pou l rive sou plis moun. O non de Jezi. Senyè, m konnen moun k ap kreye w ap beni kreyasyon w, Senyè. Tout kote l mete pye l se pou l beni. Tout sa ke l fè se pou l beni. O non de Jezi. Senyè, mèsi anpil. E m konnen emisyon sa, Senyè, Senyè Dye gen moun ki pral tande li, ki petèt ka touche. Men Pè, youn nan bagay ke w met nan mwen, m pa janm kenbe moun so kè. Senyè, mèsi wi. M mande w tanpri Pè, ou va beni chak moun ki pral tande emisyon sa a. Ou va beni sè m nan tou. Se konsa menm ke w te itilize l pou l te konstwi m. Gen de materyo, Senyè, si m genyen l jodi a, ki bati edifis ke moun ke m ye la a, se ou menm menm ki te pèmèt li. Petèt ke moun ke m ye jodi a gen mizè si m pa t pase, m pa t ap moun sa a. M te ka dewoute. Se paske w te itilize l pou glwa non w. Senyè, w va beni l o non de Jezi. Senyè, ankò yon fwa, nou ba w glwa, nou ba w onè. Nou pral klake lapòt, mande w tanpri Pè, ou va akonpanye nou. Ankò yon fwa, Senyè Dye, ke chanèl sa a kapab yon chanèl de referans o non de Jezi. Se pou l rive tout kote James Pierre pa t janm panse ke l te ka rive o non de Jezi. Qu'il en soit ainsi au nom de ton Fils Jésus-Christ, m priye w, lui qui vit et qui règne dans toutes les générations au siècle des siècles. Amen, amen, amen. Waw! Merci infiniment, Pas. Se yon onè, se yon plezi. Ou kapab wè ke nou fini priyè sa a avèk amèn 3 fwa, paske sa se youn nan pi gwo sinyati pastè PLM. E m te.